Pèp ayisyen, ke sa ki anndan peyi an, ke sa ki aleksteyè peyi an, se avèk onè, se avèk respè, se avèk diyite, avèk fratènite, nou pran desizyon pou n anonse nou, demen madi k ap 28 janvye 2020 an, pou n tounen nan peyi Dayiti aprè misyon nou te vin ranpli pou peyi Dayiti avèk pati politik Pitit Desalin. Nou sonje, depi 21 janvye 2020, nou te kite peyi an pou n te vin patisipe nan yon gwo kongrè k t ap fèt sou lagoch, pati de goch yo avèk òganizasyon sosyal yo ki te soti nan kat kwen peyi nan mond lan, apeprè 60 peyi te prezan, pou n te vin travay, pou n te konsolide lagoch, pou defann dwa nou avèk enterè nou fas a gwo peyi yo. Pèp ayisyen tande byen. Nou rive ranpli on bèl misyon. Delegasyon Pitit Desalin nan, ki te gen ladan 8 manm, fanm tankou gason, ki te soti nan kat kwen peyi a. Ebyen, nou te pote ide nou nan travay konsolidasyon sa a. Answit, nou sonje tou te genyen yon kongrè k te fèt mwa pase anwo yo, kote peyi Venezyela te reyini peyi afriken yo avèk desandan afriken yo pou n te vin poze pwoblèm afriken avèk desandan afriken. Erezman, gen swivi kongrè sa ki fèt tou pandan nou nan peyi Venezyela a. M ap anonse nou on gwo gwo nouvèl kote gen yon gwo enstitisyon ki kreye e ki pral defann dwa nou, ki pral defann enterè nou. Menm jan gen Nasyonzini, OEA, Linyon Ewopeyèn ki nan pòch gwo peyi yo, ebyen nou menm Afriken avèk desandan Afriken, nou gon gwo enstitisyon ki kreye, ki gen syèj li nan peyi Venezyela e ki pral defann enterè nou, sitou Ayiti prezan nan komite sa a pa rapò non nou, Moïse Jean Charles ki figire nan gwo inisyativ sa a. Pèp ayisyen, lòt nouvèl sou lòd prezidan Maduro, minis edikasyon peyi Venezyela a te chita avèk nou yè dimanch lan ki te 26 janvye 2020 an. Gwo nouvèl, lè gon lòt gouvèneman nou antann avèk peyi Venezyela pou kapab gon yon inivèsite modèn nan chak depatman peyi an, lekòl pwofesyonèl nan chak depatman peyi an. Answit, nou pral modènize edikasyon an. Li pral chita sou lasyans, lateknoloji e lendistri. Se yon gwo gwo nouvèl pou nou. Yo pral pote sipò tou ba timoun ki nan kindègadenn, sa k nan klas primè avèk klas segondè tou. Sou lòd Prezidan Maduro ankò, nou te chita avèk minis kondisyon feminin nan, medam ki ansent oubyen ki akouche oubyen ki fin akouche, pral gen yon plan pou nou pote tout kalite sipò ba yo aprè lè gen yon lòt gouvènman ki responsab. Pèp ayisyen, nou te chita tou avèk minis kondisyon feminin ankò sou jenn fanm ki fin fè etid yo, ki gen lisans, ki gen metriz, oubyen ki fin fè klas filo yo, ki gen doktora nan men yo, men ki pa konn ki wout pou yo fè aprè yo fin fè etid yo. Nou te chita tou avèk